vini la mwen rele Vivi. Sa nèg sa pral di? Alo? Kòman ye Vivi? M anfòm. Ban m di w yon ti kòb m bezwen nan men w. E pou anpil. 2500 pesos. Ou pa janm ban nou foto sexy? Enben ok. Ou di m 8 è? Dakò. M pral chanje m ap vin kote w. Dakò cheri. Kèt mesye. Vin nan baz la la m pa wè okenn nèg non mesye. Sa m ta dwe fè la? Etou m bezwen youn nan nèg yo la. M gon bagay m bezwen pale ansanm a nèg yo. M pè youn nan nèg yo non. Kite m rele yon patnè m. Yo. Kote w ye menm? A monchè m nan baz la la pou kont mwen wi menn. A vin pale w menn, gon bagay m bezwen pale ansanm avè w. Enben ok, m ap ret tann ou kounya wi. Enben ok. Ok, kounya m ap ret tann misye. Pou m esplike misye yon bagay ki t ap pase. Bon, manzè ban m bon mak. Sa ka fèt, sa ka fèt? Yo, sa k gen? A monchè, pa fòt mwen menm, se kote yon moun sot pase la, papa. Alèz monchè. Sa k regle, sa k regle. Gen gwo, bon, bon, sa k pase nan baz. Ou wè l poko debouche non. Ou konn bagay yo, pran se granmoun yo konn bon bagay avan, ou konprann? Byen si wi. Di so, di so. M te kwè w te vide l atè. Sa ap rete m mal anpil wi. Yo, ban m di w. Sa w konnen k pase menm? Yon fanm k ap pral bay yon mato. Ou konprann? Ok, ok. Manzè voye 5 ti foto sexy ban mwen, 2500. Men! Epi 5 foto sexy. Wi, genlè chak grenn foto vin avèk 500 pèso. Men, fanm sa pa jwe. Epi pito l te di w se biznis l ap fè l fini. Ah monchè, pito si l te di m l ap fè biznis, m t ap gentan konnen e biznis l ap fè. Chak lè m bezwen yon grenn foto, m voye 500 pèso. Alèz, epi sa l ta dwe ye menm. Wi. Oh, ou pa gen foto w la? Oh, ban m montre w. Eh, a se mwen m nèg ki danje. Oh, ah monchè. Ah men, e kliyan, epi w ap bay 2500 pèso. M p ap bay 2500 pèso pou foto non, frè m. Montre m youn. Ban m montre w foto. Ayisyen gen dèt wi. Mèt! Jan w fè pye l. Ti foto piti non bòs. Gade yon chat danje. Men di m sa w ap fè, w ap bay 2500 pèso a? Bon m gentan pran feeling la monchè. Ah monchè. Enben, kòm m ba randevou la, m ap ret tann li. Enben tann, chaje men, w ap bay kòb la vre? Bon m pa gen kòb ou di pou m bay kòb menn. Chaje mesye, men gen bagay wi. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Non, gen bagay. Oh! Sa! Bagay la gonfle, wa di se ti poudou. Bon kout kle. Pase bon kout gwòg. Tèt chaje. Bon, ban mwen, ban mwen. Ki foto? Oh, cheri. Oh. Talè, on kesyon m poze. Ki foto? Kòman sa cheri? Sa vle di nan chak baz ou pase ou fè aksyon sa? E pa sa cheri. Eh, ah monchè, mennaj mwen ye menn. Ou ban m randevou 8 è, kilè l ye la? Cheri e pa fòt mwen. Mwen m mande w kilè l ye la, m ap pede rele w pa janm pran apèl la, m panse pèdi telefòn ou. Non, e pa fòt mwen. Ban m 2500 pèso a souple. Ah, ban m di w cheri, ban m di w. Se yon kòb li t ap voye pou mwen. Epi yo vin pa voye kòb la ankò. Se sa k fè m vin e pa fòt mwen cheri. Pou jan m pran san m pran tan m griyen bagay sa ba ou. Nouvèl. E pa fòt mwen cheri, e pa fòt mwen. Bon m di w ok, bon m di w yon bagay, men sa n ap fè. Kòm ou te voye 5 foto mwen a 2500 pèso, chak grenn foto vin ak 500 pèso. M ap oblije ba w. Ou wè, ou menm Vivi, ou p ap janm janm fè sa ankò pou w ap pibliye foto fanm konsa. Men kaka. Je suis mort. Je suis enterré. Gotta catch 'em all.